mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Pa bò kote pa m, mwen trè byen, trè byen. E jodi an la, kisa m pral fè? Nan, ki bò m ye la? Nan shopping Paseo das Águas. Sa m pral fè nan shopping nan, timoun? E m pral achte wi. M pa pral achte gwo bagay non, e pa shopping m pral fè non, men m pral achte yon bagay ke m gen bezwen e pou li espesyalman ki fè m sòti. Bon, mwen deside fon ti flannen avèk nou jodi an la. Nou ka remake sou machin wi m ye la, timoun. M konnen nou se moun nou di e sou bisiklèt mwen ye. Oh, jan videyo ap fèt lan la e sou bisiklèt mwen ye, m pa sou bisiklèt. Sou machin. Hii, sou machin mwen ye, m pa sou bisiklèt. N ap wè m pral pakin machin mwen la, timoun. Sou machin mwen ye la. M pral nan shopping nan la. Sa m pral achte? Nou twò jouda, m p ap di nou sa m pral achte non. M p ap di nou kisa m pral achte. M pa vle nou konn afè m. Aha. Timoun, nou wè, nou imajine nou gade depi ki bò m antre jiska mentnan m ap kouri toujou. Bon, si m pa t gen ti machin mwen la, si m pa t gen ti vwati sa, kounye a la, tout liy sa, tout mache sa m ta pral fè pou m rive anba, non, m pa t ap fè tout mache sa. M pa t ap fè tout mache sa. M konnen nou se moun nou di men gade pakin, poukisa m pa pakin machin nan la? E poko la, machin pa m nan pa ka pakin la. Li gen pakin espesyal li. Paske se yon machin espesyal. Nou pral di ke sa m antre, poukisa m pa antre la? Poukisa m pa pakin machin mwen la? Epi tou m antre, non, m pa ka antre la, timoun. M p ap ka antre la. Paske machin mwen an pa menm jan ak machin sa yo. M p ap ka pakin li la. M di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an, ki toujou ap sipòte m, ki toujou ap gade videyo m yo, ki toujou ap like, ki toujou ap kòmante, ki toujou pataje. Oh, m remèsye nou anpil, timoun. E m renmen nou tou, wi. Nou ka pa konn sa, m renmen nou anpil, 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 anpil. Nou se kè m. Nou se kè m. Nou se rezon ki fè m genyen chanèl YouTube sa. Paske san nou menm, mwen pa t ap gen chanèl YouTube sa. Ah! Oh, Jezi, woy! Bon, timoun, m prèske rive nan pakin mwen la. M prèske rive nan pakin pou m pake machin mwen an, pou m pake machin mwen an. Nou pral di dat sa, gade, gade tout espas ki genyen. Poukisa l, bon, si se son machin li ye vre, jan l di an, poukisa l pa gentan pakin machin nan, gade. Kote l pral la menm? M te di nou sa, pa m nan espesyal. Li gen pakin espesyal li. Donk, m pral mete l nan pakin espesyal li. Nou tande, timoun? Wi, m remèsye nou anpil, timoun. M remèsye nou. M renmen nou tou. Nou fè kè m kontan paske a chak fwa m lage yon videyo, nou toujou like, nou toujou kòmante. Sa fè m plezi anpil e sa ban m ankourajman tou avèk chanèl YouTube mwen an. Sa ban m anpil ankourajman. Sa montre m ke m p ap travay an ven. M gen moun ki apresye travay m ap fè yo. Kounye a nou pral di konsa. Jan m ap fè, jan m ap avanse an la, m gentan desann machin nan. Si m gentan desann machin nan, poukisa? Poukisa nou pa tande pòt machin nan fè bri? Kote m fè a machin nan? M gentan desann machin nan, timoun. Antouka, m p ap ba nou manti. E sou bisiklèt m te ye. Yep. Sou bisiklèt. E la, machin mwen an pake, tande. Sou bisiklèt m te ye. Waw. Boa tarde. Ok, timoun. M rive nan shopping nan, nou wè vwa m sòti yon lòt jan kounya paske m pa ka rantre san mask. Fò m mete mask mwen. M pa t ap ka rantre san li. Kounya nou ka remake vwa a toufe. Mezanmi, piga m tonbe nan bagay sa non. E premye fwa m ap monte l wi. M konnen n ap griyen dan nou sou mwen la, n panse e vre wi. Premye fwa vre? Non. M pa kwè sa. Ay, sa valiz sa ap fè m la? M pa vle nou di nou pa wè figi mwen. M fè nou wè figi m tande timoun. Nou wè pil maswen nan figi m. Pil maswen nan figi m pou m te kapab antre nan shopping nan. M ap tann nou. Pa bliye timoun, abòne, like e pataje. Se prensip lan sa. Menm si jodi an m pa pote yon bagay vrèman espesyal pou nou. Menm si se yon ti flann m ap fè nou fè ansanm avèk mwen. M panse ke n ap apresye sa. N ap apresye ti flann sa ke n ap fè ansanm avèk mwen an jodi an. Ou konprann, gen de lè se ti flann pou nou fè, nou fè l. Gen de lè si se ti blag pou nou bay, n ap bay li. E lè pou nou pote bagay serye tou, n ap pote. N ap pote. Ok. M pa vle nou ap gade m sèlman. Kounye a m pral fè nou wè shopping nan. Hayay. Ya timoun. Ouh, m gen yon bon ti mache pou m fè la wi. Anvan m resi rive kote m bezwen egzakteman an. Anvan m rive kote m bezwen egzakteman. M gen anpil ti mache pou m fè la. Si sekirite sa k devan m nan te ka prete m ti machin li an, li t ap fè m byen anpil. M t ap just monte sou li la epi m rive pi vit. M t ap rive pi vit. Fò nou di m kisa nou wè nou renmen la wi pou m achte pou nou. Nenpòt sa nou wè nou renmen la, fè yon kòmantè. Men gen pafin, si nou wè pafin nou renmen, fè yon kòmantè, di m kisa w renmen, di m yon ti bagay je w te tonbe sou li w renmen, epi mwen menm pou m achte l pou ou. Pou m achte l paske se ti zanmi m ou ye, m ap ba w kado. Fò m ba nou kado. Ou konprann? Ouh, timoun bouke. M gentan santi m mache twòp. M gentan santi m mache twòp, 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 twòp. Mache twòp. Oh, timoun, m rive, bon, wè timoun, m pral montre nou. M rive devan lòj mwen an, nou wè lòj sa. M gen kredi la, li se Flavio, jan n ap gade a la. M toujou achte sandal. Oh, jodi a genlè gen bèl ti sandal wi. M toujou achte sandal, tenis nan Flavio. Men jodi a m pa vin nan Flavio paske avan yè, m te nan Flavio. M genlè ap fon antre. Sanble gen afè wi. On dirait ke m wè gen afè jodi a. An m gade mwen. Hola. Ay. M pa prete nan Flavio jodi a, paske m te nan Flavio. Wi. Sandal sa nan pye m nan. Avan yè m achte l nan Flavio avèk yon lòt. M poko menm peye l menm. M poko menm peye menm, paske se sou kredi m achte l. Mwen gen kredi la, mwen peye chak mwa. M ba yon ti bagay, ou konprann? E pa Ayiti ki pa ba w posiblite pou viv, ki pa ba w posiblite pou achte. Menm si nou pa nan gran gran peyi, men Brezil ba w anpil opòtinite tou. Ou konprann sa m di w lan? M gen yon lòt lòj la ankò, m gen kredi ki pi devan an, ki se Dilson. M dwe la tou, paske dènyèman m ta pral nan maryaj. M te achte sandal, m te achte valiz. Valiz la nan men m la. M te achte ti valiz sa nou wè nan men m nan la, avèk yon bèl sandal la, sou kredi toujou. M gentan peye 2 mwa, m kwè, si m pa manti. M rete lòt mwa, m al montre nou li timoun. Ou konprann? Menm si nou pa gen lajan, men vi avèk kote n ap viv lan, li ba nou kèk ti opòtinite. Nou ka achte bagay. Depi w ap travay, depi w ap travay epi yo wè CPF ou an mouvman, sa vle di ou toujou achte, yo wè CPF ou travay. Gen lòj, se pa gen lòj non, tout lòj prè pou ba w kredi. Men ni timoun, sa se Dilson. M renmen l wi, m konn jwenn bèl ti bagay ladan l. E lòj, e lòj m gen kredi ladan l tou, nou ka wè. Li vann bon ti bagay orijinal tou wi. Ou konprann? Anfen, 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 mes amours. Mwen rive kote mwen te vle a. Kounya m pral chèche sa m bezwen an. Malerezman, m pap kite nou wè. M pa vle nou fè jouda. M pap kite nou wè sa m pral achte. Kou m rive, m ap koupe videyo. M ap di nou tchaw tchaw. M genlè prèske rive. Bon, timoun, se t on plezi pou m te fè ti videyo sa jodi an. Si w te renmen ti flann nan, pa bliye like, kite yon kòmantè pou mwen. Si w te renmen ti flann nan, kite yon kòmantè pou mwen, ban m gade mwen. M bezwen. Èske m ka mete? Si w te renmen ti flann nan, m bezwen achte yon bèl po flè. Pwochèn fwa m ap fè yon videyo, timoun, m ap tou montre nou flè yo pou nou ka chwazi pou mwen, pou nou di m ki flè pou m achte. M bezwen flè. Montre nou flè yo, n a di m ki flè nou renmen pou mwen, kiyès pou m achte. Yon bèl po flè. Kisa m te bezwen? Ah ah! Sa m te bezwen an, m genlè p ap jwenn li. Ichou! Ichou! Yo genlè gentan fini. Oh! Sa piti. Sa piti wi. M fache avè nou wi timoun paske kapèt m te vin dèyè a m pa jwenn li. Kapèt sa yo twò piti. M pa jwenn talè. Oh. M pa jwenn sa m te vin dèyè a non timoun. Ebyen timoun se t on plezi pou m te fè ti videyo sa avè nou jodi an. Pa bliye ou menm ki te renmen videyo a, ki te renmen ti flann nan, like, abòne, kite yon kòmantè. Si ou vle, si ou ta renmen fè plis flann avè m toujou, just fè m konnen sa nan yon kòmantè, epi pwochèn fwa m pral vizite avèk nou yon lòt kote, men toujou anndan shopping nan paske li vrèman gran. Se kote m te bezwen sèlman m rive avèk nou la. Yon lòt fwa ankò, n a wè plis kote avè m, ok? Gwo bizou pou nou, a la pwochèn. Men m fache paske m pa jwenn sa m te vin dèyè a. Tchaw, tchaw!